Grann Nana. Wi, pitit mwen. Ban m yon ti kafe, pa ban m kafe ankò. Oh, m ba w dòmi, m ba w kafe tou chak maten. Ala salopri! Men, ou pa pran efò. Oh, a pa lanmè. Ah, m ba w sik tou. Enben, monchè, w mande m kle kay la. Pitit mwen mete m nan yon kay la, epi w mande m kle kay la. Ah, pa gen pwoblèm. M a bwè l pou 100. Lavi sa s on lavi k tris. Oh, bonswa, madmwazèl Mona. Oh, bonswa, Alcibiade. Ebyen, ou konn sa k pase, Biad? Mwen menm, kote m ap travay la la, mwen nan yon lopital, se sipèvizè mwen ye nan lopital la. M ka fè yon sèl bagay pou ou. M ka òdone w vin manje isi an toulèjou. Ou konprann? Men vini avèk yon veso, oke? Se nan kwizin lopital la la m ap fè travay. Ou mèt vini avèk yon veso chak jou, epi m ap fè ba w manje. Kot lopital la ye? A, a pa lopital la, tèt bagay blan sa w ap gade la, se li menm. Mè wi. Ann ale, m ap tou montre w li. Mè wi. Ann ale non. Ou, madanm, ou pa konn sa w fè pou mwen. Ah, ou pa konnen ki gwo bagay ke w fè pou mwen. Ou konnen n pa gen pwoblèm. Men ni, se la a. Ou wè? Mè wi. Lè w parèt, w ap mande pou matmwazèl Keke. Oke? Keke? Mè wi. Ou chanje non w? Non, non, se pa mwen menm non. Se li menm ki ap resevwa w. Ah, bon. Mè wi. E Keke? Keke? E, ou wè mesye sa a? Mesye sa a rele Alcibiade. Wi, oke? Wi. Se li menm l ap vini kote w la talè. Prepare yon bèl manje pou li mwen, tande? Oke, madam, dakò. Oke. Ou di m ap pral chache veso. Wi, ale chache yon veso pou w ka vin pran manje a. Wi. Mè wi. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi. Bondye ap remèt ou sa. Oke, Biad. Pa gen pwoblèm, Biad. Manje m asire chak jou nan lopital la. Wi, madam. E, m kwè tout bagay fin prè la, pa vre? Wi, tout bagay yo gentan prè la. Oke, tout manje ranje byen pwòp. Wi, wi, m gentan konn konbyen malad ki anlè a, m prepare tout bagay. Oke, ou prepare ni pou premye etaj, ni pou dezyèm. Wi, madam. Ebyen, oke. Dakò. Mè wi. Ouvè kwizin nan mwen, onè, onè. Wi. Wi, madmwazèl Keke. Wi, bonjou, mesye. Wi, madam nan te di m pot veso. Men bokit la. Kote veso a? Men bokit la, ti bonm sa. Je suis Caraïbes FM. Oh! Mesye, se yon veso pou pote, pou mete manje wi, yo di w. Se li m pote wi. Oh, oh! Ban m rele madam nan pou ou. Madam! Wi? Mesye, ou te di konsa pou pote veso pou met manje a. Men sa m wè nan men w la, kote w pral ak sa yo? Se li menm mesye a pote pou met manje a pou li. On bokit, on ti bokit, sa sa vle di sa? Kiyès? Biad? Wi. Ah, bon m al kote l. Mwen la, mwen la, mwen la. Biad! Wi. Ah, sa w fè konsa monchè? A pa se on bokit ou pote. Non, m pa t vle non, m pote ni twò piti ni twò gwo, m pote on ti bokit. Ah, monchè, enben manje malad yo, e manje malad yo vin leve isi a? Ah, monchè. Ah, bokit la twò gwo. Ah, li twò gwo, monchè. W a pote on bèl bòl an plastik, w a pote on kantin, e Keke mete manje a nan bòl sa a pou li pou mwen, epi l a pote bòl la. Ou mèt vide l si w vle, men w a pote l. Wi, madam. Mè wi. Men manje a, mesye. Wè, men, wi, manje sa yo ki la, se pou n. Eskize mwen, madmwazèl Mona. Wi. Manje sa m ap gade a, se pou doktè avèk enfimyè? Non, non, manje malad yo. O, se konsa nou pran swen malad isi a. Malad yo bay manje tout manje sa? Wi, manje malad yo. Ah, ebyen, ou pa wè anyen la, monchè. Gen de jou, bon, se pentad nou ba yo. Gen de jou, se pwason san zo. E ou konprann, maten, se, anfèt, bon bagay nou bay malad. Se konsa nou okipe malad isi a. Mezanmi, eskize mwen, si yon moun ta vle entène nan lopital sa, ki maladi pou ta genyen? Bon, sa depan. Ou konprann, ou ka gen dyare, ou ka gen lafyèv. Bon, ou ka gen yon seri de bagay, e sitou se doktè k ap wè ke ou merite entène pou yo entène w. Wi, ou konprann? Wi. Mè wi. Ou ta vle entène, Biad? Non, non. E sa m konnen, priye Bondye pou gen lasante, oke? Wi, wi, non. Ok, dakò. Mè wi. Orevwa, wi. Men, oke, Biad. Dakò. Mè wi. Men 20 dola m fè w kado. Mèsi bokou, madam. Oke. Bon, lopital sa a bay manje byen. M ap chache tout jan m mèt 3 mwa entène fò m fè ladan l. E si w konn fè 6 mwa la a, ou jwenn kote pou dòmi, w manje, m pa gen pwoblèm. Rann, m vin a bateri yo. Ah, sa k nan bokit la? Kote w vin manje sa? Piga w al vòlò bagay m te. Non, se nan lopital mwen byen avèk yon mesye yo rele Monard. Lè m di sa, m pale avèk li, li di m chak jou vin pran manje. Men grann nan la, lopital la, l anfòm. Si w ta ka entène la, l ap bon pou ou. Mwen menm, sa m sou m alò. Tande, w ap manje byen. Mwen menm, m ap chache yon jan m entène. Ou konn sa w fè mwen? Yo ban m 20 dola, m ap fè w kado 5 dola ladan l. Non, 10 dola m ap ba w ladan l. Ou pral ka doktè ansanm avèk mwen, m ap vlope tèt mwen yon sèvyèt. Ou pral di doktè a m malad, m ap wè si m ta ka entène m fè yon 3 mwa m byen manje. W ap di doktè a m gen dyare, pase m mande byen sa k fè entène w, dyare, fyèv, eksetera. W ap di doktè a m gen dyare, m gen fyèv. Anfen, pale kòrèk a doktè a, mwen m ap plenn, ou menm w ap pale a doktè a. Ann ale. M byen kontan. Bon, pran sèvyèt sa a mwen, pran sèvyèt sa a mwen. M ap vlope tèt mwen. M ap kòmanse plenn. Keke, e m ap pral fè yon sipèvizyon bagay anlè a nan premye etaj la, oke? Rete! Jimmy, gade kijan moun sanble Jimmy. E pa Jimmy, e pa vre. Ou kwè de moun ta sanble konsa? Jimmy! Ah, mezanmi. He he! Ah, e la pou m ta rankontre ansanm avè w vre. Mezanmi! Mezanmi, sa k pase menm? Jimmy, sa w fè? Bon, ou deja wè tout bagay. Mezanmi, bèl bous, bèl blouz blanch ou sou ou, sonn ou nan kou ou, anfen, ou fin an penpan. Doktè debòde. Tann mwen, apa depi aprè prefak lan m pa t janm wè w ankò, sa k pase? Ah, ou konnen m t al pran chans mwen nan. Ou te bon. M te bon. Wi, nou te ansanm. E sa m ap di w, ah, pitit, depi kote w wè m nan, ou deja wè pa t gen anyen k te mache pou Mona. Manti. Oh, ah, pitit, ban m di w byen. Ou konnen nan ki pwoblèm nou ye. Yo ap pran 100 grenn moun sèlman kote ke on pakèt moun enskri. Bon, mwen menm kisa pou m fè? On virgil ka voye w ale. Lè m gade m al nan konkou la, m pa t janm bon non, pitit. M pa t bon non. Se vre? Oh, oh, kote m te bon an, pitit? Ah, Lè m di w sa. Men mwen te bon men menm. M deja wè sa nan ki pwoblèm ke m ye. Moun lakay mwen te vle se medsin pou m etidye. Ah, manman m fou, se pou m fè medsin. Bon, lè m al konpoze m pa bon. Kisa k pase? Yo lage m. E ou konnen, pitit, nan bagay sa yo, si lakay mwen te genyen inivèsite tou, m t ap jis al lakay mwen, m enskri, m t ap bon. Men imajine yon sèl ti inivèsite k genyen, e paran yo fou, si pitit yo pa fè medsin, yo poko janm fè anyen. Moun yo lage m, kisa m fè mwen menm? Premye ane, m pa gen kòb pou m fè anyen, m pa gen kòb pou m peye e inivèsite. M tonbe nan PAF. Premye ane flannen, oh oh, dezyèm ane m tonbe nan DAF, dezyèm ane flannen, m di, twazyèm ane sa m p ap kite l rive. Fò m travay pou m kapab peye inivèsite m. Kisa m fè? M al depoze CV, oh kisa? Oh fò w depoze CV pou jwenn yon travay. M di m ta al depoze CV, men kisa m fè? M pa fè anyen. M vin tcheke djòb pitit pou m wè si m a peye inivèsite m. Konsa, m vin jwenn yon djòb nan kwizin lopital isi a. Enben, kisa m fè pa gen so metye? Se kòb mwen m ap sanble pou inivèsite m. M oblije dakò pou m travay ladan l. Bon, kòb mwen kont la, pitit, pou m etidye, mwen k poko prè. Alò, men menm, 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 si w konn, m pran anpil imilyasyon, wi. Ou konnen ke nèg pa t nèg Pòtoprens. Ya. Nèg e nèg an pwovens nou te ye. Ok. Alò, m pa t menm, kote pou m te desann nan, moun yo te pati. Wi, ti madam nan, ti madam nan kote w te fè klas ou yo. Ah, se yon lòt kote m al desann. Ah, nèg pase mizè. Bon, ou konnen ke si chak wikenn yo konn fè ti pwovizyon voye pou mwen. Wi. Ah, pafwa yo konn pa voye. Ah, nèg soufri anpil, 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 wi. Men m te gen detèminasyon, m te gen vokasyon. Nèg kenbe fèm, men rezilta a. Monchè, si nan pwovens lakay ou te genyen tou, ou t ap rete lakay manman w, epi pou fè etid ou nan peyi w kay manman w. Men yon sèl ti inivèsite k genyen, bagay yo pa desantralize. Imajine w si tout depatman yo ta gen yon fakilte de medsin. Nèg t ap rete lakay yo, yo etidye. Tout bagay yo konsantre yon sèl kote. Fò yo dekonsantre ba yo tou. E menm lè l pa t medsin sèlman, kèlkeswa lòt branch kon moun ta vle, e tout moun sa yo k ap fin fè filo chak ane yo, kisa y ap fè ak tout konesans sa yo? Anpil yo met chita yon kote, epi sa w tande a, peyi nou pa ka avanse. Ou konprann? Yon sèl bagay m ap di w ke ou jèn toujou, ou kapab. M ap ede w, m ap ede w. Mwen pwomèt ou m ap ede w. Jimmy, sa w ka ede m fè Jimmy, jan w te egoyis? Ah, ou konnen nèg etidye, nèg vin saj, nèg vin gen matirite. Mwen, egoyis la pa ap itil mwen anyen. Fò m ede, fò m pataje sa m genyen, ou konprann? Trè byen. Yon sèl bagay mwen di w, m ap ba w anpil dokiman, m ap ede w prepare w pou w al pran chans ou ankò. Kisa, Jimmy? Si tout moun te menm jan avè w, si tout moun te panse menm jan avè w pou yo grandi, pou yo chanje move tanperaman yo, sa ta pase yon lòt jan, Jimmy. Ou menm jodi a k ap ban m dokiman, Ebyen, m ap di w byen, mèsi anpil, ou kapab ban m dokiman yo fè lekti yo, men paran m te vle ke pou m fè doktè an medsin. Mwen menm, kontabilite se yon metye ki nòb, menm jan ak medsin an. M pral doktè tou, men doktè an chif, paske m deja prepare pou sa. Ou konprann? Ou mèt ban mwen yo, paske m vle l, m renmen l tou. Anvan w ale, w ap pase an wè, m ap ba w kowòdone. M pral pran kowòdone w anlè a. Mezanmi, Jimmy, m kontan wè w, m kontan wè w, m kontan wè w, pitit. Mwen menm tou. Ebyen, n ap pale, oke? M ap monte anlè a. Nan, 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 men lopital, ann antre. Se la. Woy! Woy! Mesye, m ka ede w? Woy! Ah, jenn nonm nan malad. Li malad pa bon, prèt pou mouri. Men ki pwoblèm? Sa l genyen menm? M pa ka kite l dòmi lakay mwen. Sa l genyen menm? Li gen plizyè ti maladi sou li. Li gen yon dyare k pa rete. Li fè yon lafyèv, granmoun. Mesye a kapab mouri la menm. Kapab mouri, men kisa k ap fè l mal? Men ou di ke li fè dyare. Men si l fè dyare, bò isi a, nou p ap kapab kenbe l paske nou pa opere moun ki gen dyare. Non, tande, tann. Dyare a, lè m te gen 3 zan, m te tou piti, m te fè l. Se pa pou le moman. Non, men ok, ok. Kounye a, m pa gen dyare ankò. Ok, men. M pa gen dyare ankò, m gen lafyèv. Ou gen lafyèv? M gen lafyèv. Men, menm w ap plenyen tou, sa k ap fè w mal menm? Se tout kò mwen. Tout kò w. Lafyèv la pa tèlman sou mwen, non, lafyèv la nan zo m. Donk, ou gen dwa chache fyèv la, ou pa jwenn epi l nan zo m. Ah, ok, ok. Men tèt ou pa fè w mal? Tèt mwen? Wi, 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 ou pandan w ap di sa, l ap monte. Oh, la, an pandan m ap pale avè w la, la tèt la ap fè. Wi, tèt la mache. Ah, wè. Èske yo entène moun pou tèt fè mal? Non, gade, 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 nou poko ka. Èske yo entène moun pou lafyèv? Ok, mesye, w ap tande m, fè yon ti tande m. Wi, dòk. Ok? Wi, dòk. E ou konnen ke nou pa ka pran desizyon konsa. On sòl, poutan, e pa fòt maladi a nwi. Ok, nou pa ka pran desizyon konsa pou nou kapab entène ou. Wi. M ap voye w fè egzamen sa yo nan laboratwa la. Ou pral ale avèk papye sa, w ap parèt pou al fè egzamen an. Ou mèt al nan sal sa, w ap jwenn yon moun k ap resevwa w, ok? Wi. Ok. Woy! Mezanmi m ri. Woy! Eh, ban m papye a. Bonjou, miss. Bonjour. Miss. Wi, wi. Men mesye a, doktè a voye ba w pou entène. Entène m tousuit. Oh non. Entène m tousuit. Men papye entène a. M pa ka entène w. Doktè a jis voye w vin fè egzamen, paske se papye egzamen ki nan men w. Wi, egzamen m ka entène. Li mèt 3 mwa pi piti m ta fè. Ok, ebyen, ban m wè. Sa m wè nan papye a la, ou gen yon egzamen sik pou fè, ou gen yon egzamen sèl tou, epi ou gen yon emogram konplèt tou pou fè. Lanmè, èske nou ka mele, eskize miss, nou ka mele sik la avèk sèl la? Kòm m gen sèl la, m gen sik la m fè. Oh non, se chak apa yo ye. Lè m pale w de sèl, se lè ou konn ale nan twalèt. Wi. Se sa ou, e matyè ou bay lan, se li menm ki sèl lan. E li menm egzakteman, wi, wi. Kouman nou fè konnen sèl? Kouman nou fè konnen sèl? Woy, woy. Ebyen, mesye, ban m di w non. M ap ba w ti bwat sa a. Ou wè ti bwat sa m ba ou an? Wi. Ou prale nan twalèt lan la ki dèyè an. Wi. W ap mete l ladan l, w ap pote l ban mwen, epi lè w vini. Ou te manje maten an? Sètadi m pa sonje non. M pa sonje non. Oh. M pa sonje non. M konprann. Ebyen, kanmenm, lè w vini, m ap pran priz de san an pou ou, pou m ka pote l ale nan laboratwa lan. Wi. Grann Nana. Wi. E medam nan genlè konprann m nan soufrans m pa manje, li bay yon ti bwat. Nou menm n ap mete l nan bokal la. N ap ba l yon bèl bokal, fò l kontan. Pou l wè s on malad, pou l ka jwenn maladi a. Tande. Miss. Wi, wi. Men ni. M pote l nan bokal pou m jwenn plizyè. Oh! Mesye, kote w pral avèk gwosè bokal sa a? Pou fè sèl la, wi, se sèl la. Ah non, ou pa respekte moun ditou. M pa ka ba w yon ti bwat pou w mete yon matyè ladan l, kounye a pou w vin avèk gwosè bokal sa, mesye. M panse ou konnen m pa t gen anpil paske m pa manje. Ah, mesye, m pa rive jiske la avè w nan afè w pa manje oubyen w manje. W ap rann mwen sèvis, m ap ba w yon dezyèm ti bwat, mesye, ou pral dèyè nan twalèt la ankò pou w remete l ladan l, pote l pou mwen. Epi pa lage l nan lakou an non, ni pa kite l nan twalèt la. Al lakay ou avè l. Ala bokal la. Nana, m ap yon kote nan kwen m lage bokal la. Men ti men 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 miss. Ebyen ok, mèsi. Ou mèt fè yon ti chita wi, talè m ap rele w pou m ba w rezilta egzamen an, pou w ka pote l bay doktè an. Kilè y ap entène m? M pa ka di w anyen jiskaprezan. Bon, m pa konnen, se doktè a ki pou konnen èske l ap kenbe w ou pa. Wi. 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 Mesye Dodo? Wi, miss. Oh, ou t ap fè yon ti dòmi? Bon, m pa t ap fè yon ti dòmi non. Alò, ou konnen m te sou lòt kò m t ap gade. Ok, m konprann. Bon, ou konn sa k rive la, m vin chanje sewòm nan pou ou wi la. Wi, miss. Enben, ok, pa gen pwoblèm non. Enben, ok. Kòman w santi kò an? Bon, m pa pli mal, m anfòm. Ou pa pli mal, ou anfòm, ou konnen w gon operasyon w gen pou sibi la? Bon, m ap pare pou sa. Ou pare pou sa? Wi, m ap pare pou li. Enben, ok, m wè w gen anpil fòs. Yeah. Enben, ok, ranje bra w pou m ka mete sewòm nan pou ou. Ranje bra w non, mesye Dodo. Ok. Enben, m ale wi, m ap kite w la wi. Bon, miss, yon ti bagay m t ap di w wi. Kòman m ta fè fè sa pi vit? Paske ou konnen m gen aktivite m pou m fè, m ta renmen al peye enpe moun, ou konprann? Fò w ta fè l desann pi vit, paske m wè l mache enpe piti. Oh non, mesye Dodo, m p ap kapab fè l desann pli vit pou ou, paske se konsa tretman an ye menm, ou konprann? M pa ka fè l ale pli vit. Li ka deranje w trè okontrè. Men non, mesye Dodo. Non, pa bezwen. Ou pa bezwen gen okenn pwoblèm, mesye Dodo. M konprann ou gen okipasyon, se vre, m konnen sa. M konnen sa, men m p ap ka fè l ale pli vit pou ou. Dayè, ou konn operasyon an, fò yo jwenn ou nòmal pou ka opere w. Ou konprann sa m di w Je la? suis Caraïbes FM. M te di w m ap ba w 10 dola. Men m pa enterese bagay la pase mal, lè m chanje kòb la m ap ba w 5 dola. Oh! Apa w fout betize avèk mwen? Kote 10 dola? M entène. Ou entène m? An pa pale fò, men mis la fini. Mis men mwen wi. Ok, men rezilta egzamen an. Pote l bay doktè. Ou prale kot doktè an avè l epi rezilta final lan se li menm k ap ba ou l. Bon, m pa konn si l ap kenbe w non, m byen di w. Ou ta make anba bagay la, entène 3 mwa. Non, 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 m pa responsab de sa. Ou konprann sa m di w lan, se doktè lan. Tout bagay gentan fini? Wi. Men, sa m wè la, ou pa gen anyen non. Ou pa gen anyen non. Oh. Ou pa gen anyen. Jan m ye a. Ou pa gen anyen la non, m wè tout bagay. Se nan zo. Lafyèv la e nan zo li ye, li pa deyò. Men m konn sa m ap fè pou ou, m ap ba w preskripsyon, ou pral achte bagay sa yo epi tou. Aprè yon semèn w ap oke. Ou pa gen anyen. Ki jan pou m pran l? Ah, apa m ap ekri tout ba yo, tout fòmalite yo, oke? Famasi a di mwen, kou m al nan famasi a, famasi a di m tout bagay. Oke, pa gen pwoblèm, oke. Ou pa gen anyen, pa m, oke? Wi, dòk. Oke, pòte w byen. Wi. Ah, e pa fòt mwen non. Wi, e pa fòt ou a, bon, wi, ou pa entène mwen. Mwen m pa konnen m gen kondisyon avè w, 10 dola. Ni gen 10 dola. E pase m lakay frè Frekans. M mande lopital la pou l entène mwen, li pa entène m. Mwen menm, frenk, m ap entène tèt mwen. Depi kabann vid, m monte kabann. M ap kouvri tèt mwen byen kouvri. Mwen wè figi m. E, malad, dekouvri tèt ou, l pa bon pou ou non. Non, men se mwen, non di m frèt. Non, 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 li pa bon pou ou non, paske m gen lenpresyon, genlè s on fyèv ou gen ki fè sa, men si w kouvri tèt ou, l ap pete nan tout bouch ou. Wi. Dekouvri l non. Men mwen. Oh, mesye Toma, kòman w ye? M pa pi mal, non. Ou pa pli mal? Non. Ou santi w byen maten an? Wi, m byen, wi. Poko, ou Se manje. Yo poko sèvi m manje. Oh, men talè y ap vini. Ou gon frè w ki nan sal 1 an? Wi. E sa, m wè nou sanble anpil, anpil. Wi. Oh, ebyen oke. Wi. M ap pase pli ta pou m vin ba w medikaman an. Wi, e manje, kilè y ap voye manje a? Bon, talè konsa y ap vin sèvi w pou manje yo. Fi a, mis la make figi m. Li te wè m kouche sou kabann nan sal 1 an. Kounye a m ap demake sal sa, m pral kouche sou yon lòt kabann. Keke? Wi, madam. E pote manje sa yo pou mwen nan dezyèm etaj lan. Wi, Oke? Wi, madam. W ap bay manje sa yo nan sal 1, sal 2, sal 3. Nan dezyèm etaj lan. Wi, madam. Oke? Talè m ap monte kontwole pou m konnen kòman bagay yo pase. Oke? Wi. Dakò. Mesye, mesye, se bagay sa a, kilè l ap fin tonbe nan ponyèt ou? Monchè, pou byen di w, m pa konnen. Monchè, m pa t vin la, m te fè tout reta sa a, epi m vini sèlman. M santi yon ti feblès, ou konprann, m di mis lan ban m yon sewòm. Ala ou menm ki vle. Men l pa koule vit. Se pa kounye a bagay sa ap koule la. Ala ou menm ki vle. Yo ba w bagay la, l ap tèk, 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 tèk. Ou ka mete l nan yon tas, ou bwè l san dan w li. Non, l pa kapab bwè. Ah, ou gen dwa bwè l, wi. Non, l pa kapab bwè, pa konsa. Debouche l, kawotchou, mete l nan yon tas, ou bwè. Non, ou pa kapab, se mis. Bagay la ap tèk, tèk, kilè w ap fini? Non, m pa, antouka, m pa konnen. Bon, m tèlman enpasyan. Bon, wi, m ap vini. Bon, gade. M ap vini, pa kite moun antre la, tande. Podyab. Dye, m ap tou monte kabann li an, m kouche, m pa nan pawòl long. Lè misye vini, m ap di li, depi yo gentan bay manje, w ap manje manje l la. Ala traka. Apa moun yo poko sèvi manje jiskaprezan? Wi, e, mesye. Wi. Mesye Dodo. Wi. Oh. Men manje m pote pou ou wi. Wi, ou mèt mete l la. M poko ka dekouvri tèt mwen. Non, ouvri tèt ou non pou m ba w manje a. Dekouvri tèt ou. Non, mèt depoze l la mwen. Dekouvri tèt ou. Non, mèt depoze l la mwen. Ebyen oke. Vakabòn nan. Li pot manje pou Dodo. Li te kote mwen k la. Li t ap pral fè tripotay. Ay. Oh. Mesye. E pa se ou menm ki sou kabann nan? Se mwen menm ki sa? E pa ou menm ki mesye manje Mona a? Non. Oh. Se pa mwen menm. Tonnè, m di w se pa mwen menm. Oh. Ebyen oke. M di w se pa mwen menm. Madam Mona. Madam Mona. Wi, Keke. M ap di w yon bagay. M monte anlè a nan sal 1 an. Mesye ou te mennen la a pou m bay manje a. Se li menm m wè k kouche sou kabann nan kouvri tèt li wi. Kiyès sa? Mesye Alcibiade. Rete, e pa vre. Non, non, li e pa li menm. Se pa li menm. Non, se pa li. Tout sa m fè l pou l dekouvri tèt li, li pa vle. Non, se pa li menm. Ban m al gade pou m wè. Lè l dekouvri tèt li, m wè se li menm. Ou kwè se ta li menm? Ban m al fè yon koudèy pou m wè. O, o. Kote Byad yo di ki la a? Men m pa wè l. Bonjou, mesye Dodo. Bonjou, miss. An, ou manje deja? Mwen menm manje? Non, yo poko ban m manje la, non, m poko manje, non. Yo poko sèvi w manje? Non, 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 non. Keke? Wi, madam. Ou pa sèvi mesye Dodo manje? O, ebyen, madam, se sou kabann sa a, wi, m te wè a Ti Byad la. Yo bay manje deja? Wi, men se Keke k sot sèvi manje la a. Se pa. M pa t la, se nan douch mwen te ye. Rete, mezanmi, ou kwè se ta vre? Non, antouka, ebyen, oke, mesye Dodo, m pral voye manje pou ou kounya la, oke? Oke, mèsi bokou. Oke. Kerline, veye de prè pou mwen, cheri. Wi. Veye pou mwen, Keke. Ebyen, oke, madam. Dakò. Wololoy! Talè ou te fè yon deplase. Mon kabann la. M pral rekonèt mwen sole, wi. Mesye! Wi. E sou kabann mò ou ye la, wi. E kounya yo sot retire yon mò la, wi. Bon, li poko menm tout rad sal la sou li pou monte sou li kouche. Dra pwòp, dra pwòp. Mesye, desann sou kabann, desann sou kabann nan, yo poko ranje l. Se doktè nan lopital la, w ap veye lopital la, doktè nan lopital la. Ou s on malad, mwen m s on malad tou, lè m ranje. Sa enterese w? Enben zafè w ki mele m avèk ou. On moun fè mwen tou a pa dra pwòp. Gad on moun fou. Ah, m ap vini. Ok. Wouch, gad on vant bouyi m gen. M ap vini. Bon, misye pa ka rete. Doktè a te di yo pa entène moun ki gen sa, men tanzantan misye al nan twalèt. M ap kouche sou kabann li an. Misye gon vant fè mal tout tan. M ap kouche sou kabann li an, yo genlè pral pot lòt manje vini. M ap sou kabann nan. Bon, mesye, se malad sa wi jodi a nou ap pran pou n al prepare pou l ka antre nan sal operatwa. Se li menm? Wi, wi, se li menm. Ok, malad? Wi. M ap tann nou devan, nou mèt degaje nou, mete l sou charyo an, mwen m ap konsilte kisa k manke nan li menm pou n ka antre avè l bay doktè an. Ti papa, ranje kò w non. Konfòme w, se jodi w ap fè operasyon an. Mwen menm, operasyon? Wi. Pou ki bagay? Gade, li gen pwoblèm wi, on dirè ke maladi a monte nan tèt li. A wi? Monte nan tèt ki bagay? Li ap ba nou pwoblèm la a? Non, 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 m pa vle operasyon. Pou ki operasyon an? Ebyen genlè s on fyèv li gen k monte nan tèt li. Non, non, m pa gen fyèv, m pa gen fyèv. Waw, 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 non, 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 m gen lenpresyon w gon pwoblèm. M pa malad. Bon, ou konn sa n ap fè la? Tonnè, m pa malad, m pa malad. Men mesye, se nan lopital ou ye la, ou pa ka fè tout bri sa yo nan lopital. M pa malad. Ayayay, mesye, respekte non lopital la non. Nan ki operasyon m te ye? Ah, non, fò mesye a pran kalman. Se ou k ap fè operasyon an jodi an, mesye. Non, poukisa operasyon? M pa gen fè operasyon. Ou bliye ou gen operasyon pou fè jodi an? Mwen menm ki operasyon m gen fè a? Gade, m gen kouzin mwen anba, mande si m malad. Non, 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 m gen lenpresyon se operasyon k ap toumante w la pou le moman ki fè w konsa. Non, mande, fè rele Miss Mona mwen, Keke, yo konnen m. Mande si m bezwen operasyon. Miss Mona, ou si de sa w di an? Wi, m pa gen operasyon. Ebyen, m pral desann anba espesyalman mwen menm, m pral dèyè yo pou m vini avè yo. M pa gen operasyon, m pa gen operasyon. Mwen menm, non, m pa tonnè, m pa gen, lage pwent mwen, lage pwent mwen, pa mare m, pa mare m, pa mare mwen, m pa gen operasyon. Wi. Bonsoir. Wi, wi, M ka wè avèk madam Mona oubyen Miss Keke, silvouplè? Wi, se mwen, se mwen, se mwen. Wi, se mwen k Mona. Ou rekonèt yon mesye ki rele Alcibiade? Alcibiade, wi, mwen rekonèt li. M rekonèt li, sa k pase? Ah wi? Non, paske m konn mesye a te gen yon operasyon l ap sibi jodi an, men l di m se pa vre, se Alcibiade li rele, sa fè m vin kote w. Ou rete ban m al gade, m kwè se pa li menm. Keke! Ebyen sa Keke konn di m nan se pa manti. Keke a pa m tande yo di m Alcibiade li rele. Ann ale ban m al gade m wè. Rete! Biad, sa w gen, sa w ap fè la a? M pa m pa malad, moun yo di a w ap fè m operasyon. Wi men sa w twouve, kòman w fè twouve w anlè a nan plas malad yo? M te vin wè misye, m te vin wè mesye. Kiyès ou te vin wè a? Lòt mesye ki t ap fè, ki t ap pran sereng nan. E kote, kote mesye a? Kote l? Kot mesye a? Kot mesye Dodo? Men mwen, se nan douch mwen te ye. Rete, se mesye Dodo te vin wè a? Oh, se mesye sa k ap fè operasyon an? Wi, se mwen menm wi. Jodi a m ap fè operasyon. Mesye sou kabann nan. Mwen menm, m. Ah wi, se li menm vrèman, mesye Dodo. Wi, se mwen menm k ap fè operasyon. Mwen k ap fè operasyon, mezanmi. Ebyen sa mesye sa vin fè la a? Bon, m pa konnen non. Non men Alcibiade kote w te ye la a? Se kouche m te kouche kabann nan vid, m te pran yon Rete! Ladan l. Oh Bondye, gad kouman m chape anba kouto a. Gad kijan m chape anba kouto a. Visye k t ap mete w la. Yo manke opere m san m pa bezwen operasyon. Gad kijan m chape anba kouto a, m chape.